Hello, hello, hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou pase jou yo? Mwen swete ke jou yo te pase trè trè byen pou nou menm avèk gras Bondye. Avèk la gras Bondye, malgre m konnen nan ki sitiyasyon nou ye, nou tout, se pa yon sèl, se pa mwen sèl, se pa ou menm, se pa yon lòt, se nou tout ki nan menm sitiyasyon an. M konnen nou vrèman panike e mond lan vrèman, vrèman, vrèman panike nan moman an. Sèl sa m ka di nou, an nou fè Bondye konfyans, paske se Bondye ki genyen solisyon pou tout, tout bagay, tout maladi, kèlkeswa sitiyasyon li an, se sèl Bondye nan syèl la ki genyen yon solisyon pou li menm. E sa fè n ap di w, an nou rete solid, an nou rete konekte avèk Bondye, an nou rete atache avè l pou li kapab fè nou jwenn, moun yo jwenn yon bagay ki kapab ban nou yon solisyon avèk maladi sa k ap fè ravaj nan lemond antye. Ou menm ki pa t ko ranje pye w, kòmanse ranje pye w, paske nou wè tan de jou an jou, se fini l ap fini. Labib di sa ke Bondye p ap detwi tè a ni pa dlo, ni pa dife ankò. So, nou kòmanse wè yon pakèt bagay k ap fèt. Sa nou dwe fè, an nou rete pi prè Bondye, an nou rete pi prè, pi prè Bondye. Nou konnen nan kòmansman videyo, mwen toujou la pou m ankouraje nou e fè nou konnen Bondye renmen nou, kèlkeswa videyo m ap fè a, se sa ki an premye pozisyon pou mwen menm, pou m fè w konnen ke konekte w avèk Bondye, paske se li menm sèl ki genyen solisyon pou kèlkeswa sitiyasyon li ye, kèlkeswa maladi, menm jan Bondye te konn fè l nan tan lontan, l ap fè l pou nou kounye a. Sèlman aji fwa nou, fè l konfyans ke l ap gen yon solisyon pou maladi sa k ap fè ravaj dans le monde entier. Se zanmi nou yo make avèk nou nan yon lòt videyo. Nou konnen mwen renmen nou anpil anpil e m kwè ke nou renmen m anpil tou. Se sa fè m ap di nou yon gran mèsi a nou chak ki pataje videyo m yo, ki abòne avèk chanèl la, e ki like, ki kòmante, ki toujou di yon bagay. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. Kontinye, kontinye, kontinye fè sa pou mwen menm. Toujou pataje videyo yo, toujou, toujou abòne avèk chanèl la. Voye videyo a bay yon lòt moun pou moun kapab jwenn yon bagay. Yo ka note nan sitiyasyon kèlkonk, yo jwenn yon pawòl pou ki rekonfòte yo. So, bi videyo an, bi videyo jodi an se repons avèk zanmi m nan ki te nan sitiyasyon ke nou konnen l te ye, ke m te fè yon videyo, moun ki pa t gade videyo an, videyo m te fè a se an favè de yon jèn demwazèl, just like me, ki te twouve nan yon relasyon amourèz avèk yon jenòm, men jenòm nan te arive bloke kè li, li te ale twonpe l avèk yon lòt fi. Manmzèl te nan vrèman yon moman tristès e li te pataje sa avè m pou l te mande m konsèy, kisa li dwe fè nan sitiyasyon, èske li dwe kite misye ale oubyen bay yon lòt chans li ankò. Mwen menm mwen te mande l otorizasyon l pou m pataje l avèk nou menm. Gen kèk nou menm ki te bay opinyon pa nou, kisa li dwe fè nan sitiyasyon an. Mwen menm mwen vle bay ide pa mwen. Mwen vle bay ide pa m, kisa li ta sipoze fè. Men mwen p ap jis di w kisa ke ou ta sipoze fè. M ap jis pran egzanp la de tèt pa m, mwen menm si m ta nan sitiyasyon an, men sa m t ap fè. Kounye a w pral analize sa ke yo di w, sa ke mwen di w. E sa ki ap pase nan may ou. Epi priye Bondye pou Bondye kapab moutre w egzakteman. Paske sa m ap vin di w la, m pa vle ou pran l, kenbe l, epi pou kouri aji. Ò sa yon lòt fanatik di w pou kouri aji ban m. Non. Mwen jis vle w pran yo, mete tout ansanm, panse. Si w santi ke pa vrèman gen youn nan yo ki se solisyon pwoblèm nan, ale nan pye Bondye, panse exactly, paske panse moman w pase a moun nan, panse tout, tout, tout bagay, relasyon ou te gen ansanm avè l, e ke èske w ka bay moun sa yon chans nan vi w, oubyen non ou pa ka bay yon chans nan vi w ankò. Mwen jis ap bay opinyon pa m, e m ap ba ou opinyon kèk fanatik ki te kòmante. Kisa ou dwe fè nan sitiyasyon an? I know li pa fasil, li pa fasil ditou. Mwen menm si m ta nan sitiyasyon sa, m konnen tèt mwen, m pa t ap gen kontwòl li. Paske lè w renmen yon moun, se quelque chose, se yon bagay ki gran, ki pa jis like ou jis di w renmen. So m pral ba w opinyon. Ok, mwen pral li kèk kòmantè zanmi m yo te fè pase, kisa yo t ap fè nan sitiyasyon an. So, nou genyen Farah ki fè konnen pèsonèlman li pa t ap tounen avèk misye. Li di, men aprè sa, aprè sa pral depan de moun nan, chak moun gen ide yo. Mwen gen yon karaktè lyon, mwen pa rete kote trayi, moun ki trayi, mwen pap rete kote moun ki trayi m. Li di sa se opinyon pa l. Li di an menm tan, padon enpòtan, li di padon enpòtan, tout moun ka fè yon erè, li di si l sensè, li ka padone l. Men mwen menm, menm si l te fo pou li, m ap padone l, men m pa t ap tounen ansanm avè l. Farah fè konnen ke menm si l te fo, li pa t ap tounen ansanm avèk misye, men li t ap padone l. Dakò? Nou jwenn Frantz ki fè nou konnen ke le pardon ne se donne pas, men ou dwe merite l. Li di konsèy pa m, èske padon misye a sensè? Li dwe kale misye mantalman. Li dwe pase padon misye a nan laboratwa pou konsa, li di pou konnen si li sensè. Gade èske misye vrèman regrèt e trayizon l lan, pare pou aksepte nenpòt konsekans paske l te trayi manmzèl. Se sa ke moun sa fè n konnen. Nou gen William ki di nou konsa, bagay sa se gwo koze. Si m di l retounen ak li, ou pa konnen si moun nan repanti. Paske si l ap fè sa konnya e pi devan, men konsa li ka repanti, mwen ta konseye l priye, mande Bondye direksyon. Se sa William fè konnen, priye, mande Bondye direksyon. Nou genyen Beatrice ki di, So, sèl li menm ki konnen kisa pou l fè, paske yon moun ka di l kite epoutan li toujou renmen l. Li Beatrice di, mande Bondye direksyon paske se yon bagay k ap fèt tout tan, menm si moun yo legliz, yo toujou pran plezi pou yo brize kè yon lòt moun ke yo konnen ke yo renmen. Nou gen Farah ki fè nou konnen ankò, m ka di l rete. M pa, m ka di l rete ni ale. Mwen, li di, ok mwen, li di m pa ka di l rete ni ale papa. Mwen, m ka di si se te mwen menm, m pa t ap rete. Se sa li fè nou konnen ankò. Nou gen Claudy ki fè nou konnen. Irma, mwen pa di sa misye a fè a bon. Li di m pa di sa misye a fè a bon non, men gason toujou gen yon fanm prefere e m rete kwè fanm zanmi w nan se fanm prefere misye. Se sa Claudy fè nou konnen. Li di tout gason gen yon fi prefere, li rete kwè ke se zanmi m nan ki fi prefere misye. Bon m fè yon ti kòmantè tou piti nan sa Claudy. Claudy, si m se yon fanm prefere yon gason, men pou ki rezon pou l ap kite m pou l al kouche avèk yon lòt fi? Why? Why m se fi prefere w lan? Sa vle di mwen prefere w anndan kay, men se nòmal pou al pran plezi avèk yon lòt moun? Yes Claudy, m ka konprann ke mwen se fi prefere or zanmi m nan se fanm prefere li, men m pap dakò paske m prefere pou l al pran plezi avèk yon lòt moun ditou, m pap dakò l. Dakò? So, sa se kòmantè kèk zanmi m ki te bay nan sitiyasyon jèn fi an. So mwen menm mwen pral bay opinyon pa m. Mwen jis ta vle w konnen ke sa yo di an, ou ka tande yo, ou ka priye, ou ka pran yon desizyon. E sa m pral di w lan tou, ou kapab tande mwen, e sa pral rete pèsonèl ansanm avè w. M pa pral di w pou w tande sa m pral di an, se sa pou w dwe fè. Or sa moun yo di an se sa ou dwe fè. Li pral rete pèsonèl ma chérie. Li pral rete avèk ou menm paske se ou menm ki ap viv, ki ap viv sitiyasyon. I know li pa fasil paske lanmou se yon bagay ki vrèman, vrèman terib. Lè yon moun blese yon moun, lè w renmen yon moun. Ya jan m di w la. Ok, kite m jis antre nan opinyon pa mwen. Opinyon pa mwen, kisa mwen ta fè nan sitiyasyon? Kisa m ta konseye ou fè e aprè li pral rete pèsonèl avèk ou menm. Pou mwen menm, m konnen ke li pa ta fasil, m konnen li pa fasil pou ou menm e li pa ta fasil pou mwen menm. Sitou m gon bagay lakay mwen lè w wè m damou, you know, m damou. Damou m damou. M pa fake. M pa renmen, m pa yon moun ki Sorry, lè m pa renmen yon moun pou m ap pran pòz m renmen w. Non. Lè w wè m renmen, m renmen. Se konsa m ye. Paske lè w blese m tou, w blese m. Ou blese m jis, ou blese m jis nan zo. Paske I give you all my heart. So, lè m ba w tout kè mwen, tout mwen menm. So, lè w blese m, ou blese tout an jeneral mwen menm. Sa m ta konseye w fè ma chérie. Calm down. M konnen nan moman an, li vrèman difisil pou ou menm. Si ke ou vle, ou ka rele l, oubyen ou ekri l. Epi w di l èske ou ka fè yon chita pale ansanm avè l. M byen si ke l ap di wi. Epi w prale nan yon lye ansanm avè l ki vrèman quiet, ki pa gen anpil moun ki pwal deranje w ditou. Ki pa gen anpil moun ki pral deranje ou. Ou jis, but m ta konseye w, ok, al chita bò yon lanmè. Kote ou pap jwenn tèlman moun ki ap moute desann, ap pale, gwo mizik k ap jwe, ale nan yon lye ki quiet, kote w ap espire yon lòt lè, w ap santi sèl van lanmè a ap refresh. Ou konprann? Menm si w ta anvi joure, ou ta anvi fonse, ou konprann? Just go calm. Premyèman, mande misye tout sa ke l renmen lakay ou. Dezyèmman, mande misye tout sa l pa renmen lakay ou. Koute l, pa kouri moute sou li. Jis tande l. Twazyèmman, mande misye ki rezon exactly ki fè li twonpe w. Kounye a w pral fin tande tout sa. Bon, si w ka ekri yo menm pandan n ap pale w ekri yo. Paske gen de bagay moun nan fin di w ke ou ka bliye. Fin mande l tout sa li renmen lakay ou, tout sa li pa renmen lakay ou. Pou ki rezon menm sincèrement di misye tanpri mwen vle konnen exactly ki rezon ki fè ke ou twonpe m. Lè fini ke si ou santi ou comfortable nan moman an pou bay repons or si ou jwenn ke exactly sa sa ke ou anvi di l pou mete l chita, pou remind, pou fè l sonje depi kòmansman jiska lafen, tout sakrifis ou fè pou li, pou jounen jodi an pou l bloke kè w. Kisa ke li pa jwenn lakay ou ki fè l fè w sa? Men pou ki rezon sa ke li pa jwenn lakay ou, li pa t di w? Se sa pou di wi, di l pou ki rezon ke. Sa ke w pa t renmen lakay mwen yo. Sa ki pouse w al kouche avèk yon lòt moun sou mwen. Pou ki rezon w pa t di mwen? Men pou m ta ranje, pou m te ka chache aranje. Ma chérie, fin mande l. Epi ou menm, pèsonèl, ou pral panse, kisa w dwe fè nan ka sa? Èske misye merite yon padon? Paske m pa ka fin di w exactly men sa pou w fè. Paske se ou k t ap viv avè l. Se ou k konnen ke sa w te santi pou li. Kòman sitiyasyon an te ye pou ou menm. Kòman w t ap viv avè l. Tout sakrifis ou te fè pou li. Se ou menm ki konnen ma chérie. E lè sa, si w ka bay repons menm kote an, bay li. Si w pa ka bay li, just di cheri, m vle fè yon lòt pale avè w men pa pou le moman. Mwen mentnan m te jis vle konnen egzakteman sa m mande w yo. Epi aprè sa, si w ap pran desizyon pou padone l, pou padone l. E si w ap kite l tou pou kite l. Yes, ma chérie. Epi ou pwal jwenn Kisa ou dwe fè jan w wè m di w lan? So kite m bay yon ti konsèy a gason yo. Lè nou renmen yon moun, nou dwe pwouve moun nan nou renmen l nan tout sans. An nou pa manipile yon moun ke ou wè ke ki renmen w. Si w wè fi a renmen w anpil, si ou santi ke feeling ou te santi pou li deja pa la, vo mye ke ou mete moun sa alèz. Tan ke pou moun sa toujou konnen ke li renmen w, toujou konnen patnè sa nan vi l, epi aprè pou l vin wè ke sa moun nan t ap moutre l lan se pa sa. Gon lòt moun ki gentan fè pati de moun sa, tandiske moun nan kwè ke moun sa apatyen a li menm. An nou stop brize kè yon lòt moun. Tan ke pou n al chèche yon bagay deyò a ke nou pa jwenn nan moun nan. Why? Pou ki rezon nou pa jis ok? Pale a moun nan. Fè moun nan konnen ke cheri, men sa m pa renmen, men sa m renmen. Men sa m ta vle ke w fè nan relasyon an. Men sa k ka kenbe relasyon nou. Epi gen moun ki pa fè gran esperyans, ki pa konn anpil bagay. Jis mete moun nan chita, pale ansanm avè l. Fè konnen ke men sa k ka rann relasyon nou grandi, ki ka fè l ale vè lavan. Lè w al twonpe moun nan, w brize kè l, ou fè l pa anvi bay yon lòt chans antre nan vi l ankò, paske l pral panse ke menm sa w fè l lan, lòt lan pral fè l tou. An nou stop brize kè ki renmen nou, ki fè dè sakrifis pou nou. Se sa fè m toujou tande yo di, lè w pa bezwen w manje, ou pa manje l. Pa gaspiye, bay yon lòt ki bezwen, paske gen yon lòt moun ki grangou, ki gen bezwen l, ki konn enpòtans li. Stop brize kè medam yo. Paske moun sa wap brize kèl lan, li te renmen w anpil, li fè anpil sakrifis pou ou. Si w reyalize ke w pa gen santiman pou moun sa ankò, vo mye ke ou mete moun nan alèz. Jis di l pa manipile lanmou l gen pou ou an. Ou ka fè moun sa rayi w amò jiskaske li fè w mal. Ma chérie, plase tèt ou. Pran yon desizyon k ap bon pou kè w, k ap bon pou ou. M pa vle di w kite l. E m pa vle di w rete avè l. Men sa w wè m di w yo, fè yo, eseye mande l e lè sa a, vrèman, ou pral jwenn kisa ou dwe fè nan sitiyasyon. Paske lè w fin tande moun nan, w ap jwenn yon pawòl kanmenm. W ap jwenn yon solisyon kanmenm. Kisa w dwe fè? Jis pale avè l, mande li exactly tout sa m di w yo. Ki rezon ki fè l li soti deyò al twonpe w? E si w wè ke pa gen chans pa ba l. Pou mwen menm, m te ka bay yon chans. Sa pral depan jan m santi m. Sa pral depan rezon ki fè l soti al jwenn yon lòt fi an. Si m santi gon pakèt tò lakay mwen, m ap chache aranje m, m ap padone l e m ap fè l santi sa l fè m nan pa bon. Men m ap fè ke li soufri de sa l fè m nan aprè m te ka bay yon chans. Men depi pa gen anyen wrong bò kote pa m ditou, m p ap padone l. Se mwen menm. M pa di w pa padone l. M pa di w padone l. M di w li rete pèsonèl a ou menm. Paske se ou menm ki santi sa w santi an. Se ou menm ki kè w brize pou le moman mentnan. Se pa lòt moun k ap ba w ide yo, se pa mwen menm ki parèt devan w. Priye, mande Bondye direksyon. Paske se sèl nèg anlè a ki kapab vrèman di w exactly kisa w dwe fè. Paske gen anpil nan yo k pa bon deyò a. Priye, mande Bondye direksyon, epi pale avè l pou jwenn yon solisyon exactly kisa ou dwe fè. Epi mesye yo, stop brize kè medam yo. Stop it! Li pa bon. Lè nou damou tout bon yon moun brize kè nou, nou wè kòman sa di, stop brize kè moun. Se zanmi nou Irma ki te parèt nan videyo sa pou te ba w konsèy sa ma chérie. M swete ke w tande yon lòt ki wè l, pataje l, ki ka nan yon sitiyasyon konsa, ki bezwen konnen kisa l dwe fè, kisa l pa dwe fè, maybe l va jwenn yon solisyon. Se zanmi w Irma ki te avè w nan ti videyo sa. Nou konnen m renmen nou anpil. Love you..